Bonjou, bonswa tout moun, jodi a se Mackenson Charles nan chanèl San Egoyis. Jodi a nou vin fè yon videyo pou ki vrèman enpòtan, ki se 2 fason ou kapab antre nan peyi Brezil. Avan ke m kontinye avèk videyo sa, m ta renmen ke nou like paj lan, nou like chanèl nou sou YouTube, paske li vrèman enpòtan pou kontinye ede nou, sipòte nou nan travay sa n ap fè a. Dakò? Epi pataje videyo nou yo bay lòt zanmi, bay lòt fanmi. Paske enfòmasyon se yon bagay ki bèl lè w ap pataje yon enfòmasyon ki kòrèk e ki trè veridik. Pou m retounen avèk videyo a, nou pral pale w de 2 fason ou kapab antre nan peyi Brezil. Premye fason an ki se yon demann viza, ou fè demann viza sa a nan anbasad Brezil ki Ayiti, ki sitiye l nan Taba e nan Petyonvil. Kisa w ap bezwen pou w fè demann viza sa a? Premye bagay w ap bezwen, w ap bezwen ranpli yon fòmilè ki sou sit anbasad lan, ok, w ap mete tout done w, tout enfòmasyon de ou. Dezyèm bagay la w ap bezwen yon sètifika bòn vi e mès ki fè, ke ou fè, ke w ap fè nan dcpj. Epi twazyèm bagay la ki se yon sètifika de sante. Yon bagay ki enpòtan se valè taks w ap peye nan Sogebank pou mete l nan, pou mete fich la nan anvlòp sa ou pral remèt nan anbasad Brezil. Lè m t ap vwayaje ke mwen sonje li te 220 dola, kounye a m pa konn konbyen l ye. De tout fason ke n ap toujou chèche pou ou, toutfwa ke nou konn valè a n ap pataje sou paj Facebook la. E pou n kontinye, w ap bezwen mete 2 bout foto nan anvlòp sa epi w al depoze l nan anbasad Brezil. Men sa ka rive, sa pran ti tan avan ke yo rele w pou yo ba w viza sa. Dezyèm fason ki trè fasil e anpil moun ap fè nan moman sa e ki trè kout, sèlman li koute yon ti kal kòb anplis. W ap bezwen pou w achte yon biyè de Ayiti Sendomeng, Fòk ou gen viza Sendomeng nan pou n fè tout bagay yo legal. Lè w rive Sendomeng, w ap bezwen achte yon biyè de Sendomeng pou Giyàn oubyen Sirinam. Toutfwa ke ou rive Giyàn oubyen Sirinam, w ap bezwen lòt biyè pou antre Brezil. Le pli souvan, yo fè vwayaj ou l kapab koute mwens kòb, w al nan yon lòt vil ki, ou tonbe nan yon vil ki rele Boa Vista oubyen Manaus. Se lè w tonbe la, ou pral konnen ki kote w prale, sa pral depan de moun k ap resevwa w lan, moun k ap ede w jere dosye sa. Se yon videyo ki trè kout e ki trè senp nou fè pou ou nan chanèl Sen Egoyis jodi an. Nou swete ke ou pataje l epi ou sipòte nou plis nan travay n ap fè a. Nou swete w pase yon bòn jounen. Nou la, bye.